Nan Jan 4, 24, li di, Dieu est amour. Hein? Dye se yon Bondye damou li ye, moun se yon Bondye de lòd li ye, moun k ap sèvi l, se pou yo sèvi l nan lamou, nan lòd. Bondye beni w. Si veamos en San Juan capítulo 4, versículo 24, dice que Dios es amor. Si estamos sirviendo a Dios, debería hacerlo con amor, con compasión. Se de moun ki antann ki fè wout ansanm. Men si w pa ka dakò pou w swiv lapawòl Bondye, pou w swiv lòd Bondye, ou p ap ka mache a Bondye. Si no hay un acuerdo entre dos personas como amigos, nunca vas a caminar juntos. Non, ou p ap kapab. Fò w dakò pou w aksepte lòd yo. Fò w dakò pou w aksepte disiplin yo. Fò w dakò pou w aksepte prensip yo. Los principios. Lè w legliz, se legliz ou ye. Cuando estamos en la iglesia, es una escuela, en la iglesia estamos. Si w legliz, fò w aksepte yo korije w legliz. Fò w aksepte pou w mache selon prensip legliz la. Pa gen yon asanble ki pa gen yon prensip. Chak asanble gen yon estati. Hein? Li gen yon prensip pou w swiv, pou w kapab fè pati l. Paske lè w al nan yon plas, w al mande yon travay, lè w rive, yo mande w pyès ou. Ou fin renmèt pyès ou, si y ap kenbe w, yo di w men kòman travay la fonksyone, men ki konpòtman pou genyen, men ki prensip pou genyen nan travay la pou yo kenbe w. Ou di wi, w ap aksepte. Yo enskri w, yo ba w kontra, men jounèlman w pa aksepte lòd ke yo te ba ou a, kisa y ap fè? Y ap revoke w. Ebyen, se konsa Bondye ye tou. Lè w pa respekte prensip Bondye yo, Bondye l ap revoke w. Cuando fui a buscarle un trabajo y usted llegar en la empresa, le entregaron un reglamento interno de la empresa, usted tiene que cumplir los reglamentos. Es así la iglesia debería aceptar que le corrigen. Usted debe caminar según los principios que tiene la identidad. Es la misma por la iglesia. Debería aceptar que le corrige. Se pou aksepte prensip yo, dèske ou te di wi, wi se wi, non se non. Ou legliz la. Debería aceptar los principios. Cuando dice sí es sí, no es no. Así es. Ou legliz la, pastè a, se kondiktè legliz la li ye. W ap gade tout konpòtman pastè a, tout prensip ke l mete devan w, ebyen se yo pou w swiv. Li pa ka di w men kòman pou w abiye pou w vin legliz la, epi pou menm ou di non, abiman sa m pa renmen l, se abiman pa m pou m fè. Non, sa pa dwe fèt. Si w pa kapab, ou pa kapab. Si w kapab, ou kapab. Se pou w aksepte prensip yo, se pou w mache selon lòd legliz la, pou w kapab fè pati manm legliz la. Bondye beni w. En la iglesia, el pastor es la cabecilla de la iglesia, tiene su mandamiento, tiene que los principios, tiene que cumplir. Lo que dice él debería respetarlos. Se pou w konfòme w nan legliz la. Se pou w respekte prensip legliz la. De los principios que tiene la iglesia, de la orden que tiene la iglesia. Pèp Izrayèl pa t respekte prensip ke Bondye te mete devan l. El pueblo de Israel no había respetado el mandamiento que Dios le presenta, le mandó que a cumplir. E tanto l dakò, tanto l pa dakò. Tanto l dakò, tanto l pa dakò. Non, ou pa ka konsa. A veces que no. Non, ou pa ka konsa. No debería ser así. Non, ou pa ka konsa. Ou dwe, jan ke chèf la mande w ye a, se jan pou w ye. Jan l mande w abiye a, se jan pou w abiye. Lekòl la, yo di inifòm li se gri li ye. Orden que pasó el jefe. Yo ba ou, di w lekòl la se gri l pote. Ou menm èske w ka abiye w an wouj pou vin lekòl la? Si matricula en una escuela, te digo lo que el uniforme será gris, usted debería cumplirlo. Debería llevar su uniforme en gris. No puede llevarlo en azul o amarillo. Yo di w lekòl la se blan l pote. Si te digo el uniforme de la escuela será blanco, debería aceptarlo. Si no lo acepta usar blanco, no vaya en esa escuela. Èske w ka abiye w an nwa pou vin lekòl la? Se puede vestirse en negro para andar la escuela? Non. Se pa prensip lekòl la. Yo te ba ou tout prensip lekòl la, ou te di wi, kèlkeswa lafason, w ap respekte prensip la. Antes de matricular, si usted le entrega el reglamento interno de la escuela, usted acepta, debería respetarlo. Egzakteman. Maten an, mè frè e sè, Mwen menm, ou menm, nou bezwen respekte prensip Bondye yo. Esta mañana, hermanos y hermanas, es necesario, necesitamos respetar Ou bezwen respekte prensip legliz la. Legliz la, li gen yon etid 10 è. La iglesia dice hay un estudio a las 10. Ah, bon, te m fè efò. Te m vini nan etid la 10 è. Alò, kèkfwa, distans w ap sòti, si ou pa genyen ou pa gen machin, bon, sa ka rive, ou pa rive a 10 è egzak. Men fè efò, menm sa 10 è, menm sa 10 è 20, menm sa 10 è 15. Fè yon efò, paske pawòl la, li p ap itil ou jodi a, men l va itil ou demen. Bondye beni w. En el estudio, si usted puede hacer un esfuerzo, si no llega a las 10 juntos, si no tiene el auto para llegar a las 10, pero hacer un esfuerzo para llegar a las 10, 15, 10, 10. Pa konn gen sòlda san zam. No hay soldado sin arma. Pa gen sòlda san zam. Ak kisa w ap defann tèt ou? No hay soldado sin arma. ¿Con qué se vas a defenderse en el caso que está en peligro? Se pou aksepte tout prensip. Debería aceptar todo el principio. Aksepte tout disiplin yo. Konsa, Bondye li menm, l ap toujou bò kote w, w ap toujou bò kote l, n ap toujou de zanmi. Así que va cerca de Dios, Dios va siempre estar contigo y tú también vas a estar con él. Así que nos vas a hacer dos buenos amigos. Paske nou ranpli kondisyon pou nou rete zanmi. Bondye beni w. Para cumplir los mandamientos, para que ser amigos fieles. Ou ranpli kondisyon pou nou rete atache. Para quedarse cerca uno del otro. Si lòm ki lòm, li renmen lè l atache a yon moun, li renmen pou w respekte disiplin li pase. Li renmen pou w respekte lòd li pase. Men a konbyen pli fòt de rezon, Bondye ki yon Bondye siprèm, Bondye ki yon Bondye ki mèt de tout sòt sa ki egziste, epi pou w konnen pou Bondye aksepte tout bagay nan men w. Non. Los humanos, como usted había pensado que los humanos le gusta cuando le tiene un amigo, que el amigo respeta lo que dice, será más por Dios, como pensa que Dios no va a aceptar cuando una persona respeta su mandamiento. Maten an, mes frères et sœurs. Esta mañana, mis amigos, mis hermanos, hermanas. Bondye pa chatiye m, pou l pa chatiye w, ann respekte prensip yo. Para que Dios no castigamos, debería respetar su mandamiento. Ann pa bliye byenfè l yo. No olvidamos lo bien hecho de Dios en nuestra vida. Ann rete atache avè l. Quedamos juntos con Él. Paske se yon kontra ou pase. Es un contrato que tenemos con Él. Se pou nou rete ansanm avèk li. Para quedamos juntos con Él. Li menm li va rete avè w. Li va rete avè m. Li va rete a pastè a. Li va rete avèk chaken de nou. Juntos con cada uno que está aquí esta mañana. Epi gade, a chak fwa lè ènmi an ta vle voye tè nan pwa nou, li ta vle voye tè nan zye nou, ann vire kot Seyè a, Seyè a ap pran defans nou. Cada vez que el enemigo piensa atacarnos, pero tenemos que andar acerca de Dios. Lè sa a, Dios nos va a defender al frente de los enemigos. Lè sa a, se nou menm k ap pote viktwa. Y después nos va a ser victorioso. Se nou menm k ap genyen batay la. Nos va a salir como ganador. Pa vin legliz pou vin legliz. No viene a la iglesia para venir. Pa sèvi Bondye pou sèvi Bondye, men sèvi Bondye pou yon bagay ki espesyal. Solamente, pero servir a Dios por algo bueno, especial. Sèvi Bondye pou yon bagay ki espesyal. Servir a Dios por algo especial. Ou p ap konn konsekans lan jodi a. No vas a saber la consecuencia hoy día. Ou p ap konn rezon an jodi a. No vas a saber la razón hoy día. Men gon jou ou va konnen pouki. Más adelante tú vas a saber por qué. E nan Pwovèb, li ban nou leson. Li di n gade kijan ti fomi yo entèlijan. Soyez intelligent legliz. Soyez intelligent. Proverbio dice, mira cómo las hormigas son muy inteligentes, ellos saben cómo prepararse. Pero como nosotros está dentro de la iglesia, deberíamos inteligente también. Moman l ete, moman l fè solèy, fomi yo ramase manje, yo ramase manje, yo plen lakay yo. Paske yo konnen gon jou k ap vini, yo p ap ka sòti pou y al dè manje. Si veamos en el momento de verano, las hormigas traen mucha comida guardada por el momento cuando llega el momento malo, invierno, para que tienen comida para comer. Bondye beni w. Gon jou, yo konnen yo p ap ka sòti, se lapli k ap tonbe, se van k ap vante, men yo fè preparasyon, yo mete l la. Pero ellos hacen una preparación con anticipación por ese tiempo. Deberíamos ser igual inteligente. Ki preparasyon mwen menm avè w nou bezwen fè? ¿Cuál es tu preparación necesitamos hacer? Nou konnen gon dènye jou, kèlkeswa lafason gon dènye jou, gon jou k ap vini. Sabíamos bien. Jou sa a, si w pa t prepare pou li. Ese día, si usted no estaba preparado por ese día, un último día, sería fatal. Jou sa a, ap gen rèl, ap gen manje dan, ap gen soufrans. Ese día sería fatal. Pou moun ki pa t prepare yo. Por la gente que no estaba preparando. Pandan nou gen tan an, ann chache prepare n, mes frères et sœurs. Mientras que tenemos la oportunidad, tenemos tiempo, es momento de aprovechar de prepararnos. Menm jan fomi an, pandan se tan l jwenn moman sèk la, moman lete a, li fè tout preparasyon li, li bwote manje, li mete l an rezèv, li manje, li mete an rezèv, paske l konnen gon jou li p ap ka leve pou l al dè manje. Es porque ellos sabían que hay un día que no va a salir, sería difícil. Había lluvia, viento, no van a poder salir. Mes frères et sœurs, gon jou nou p ap ka vin legliz. Gon jou se anlèvman legliz la ap ye. Èske w prepare pou anlèvman? Quizás hay un día que no va a poder venir a la iglesia. Sería arrebatamiento de la iglesia. ¿Estás preparado para esa en la iglesia? Se pa jou anlèvman pou pral chache prepare, tande frè m. No es el último día de arrebatamiento de la iglesia que tiene que prepararse. Ou p ap gen tan. Paske gen moun ki toujou di, m a gen tan. No va haber tiempo para eso. Men non, ou pa konn jou a, ou pa konn lè a, ou pa konn mwa a, ou pa konn ane a. Se yon sèl moun ki konnen l, se sèl Letènèl dèzame. Ni la hora, ni en qué segundo, ni en qué minuto vas a llegar ese momento. Deberíamos siempre preparado por este momento. Ann chache prepare nou. Tenemos que buscar a prepararnos lo más pronto que posible. Ann prepare nou pandan nou gen ti tan sa la. Tenemos que prepararnos. Paske demen pa pou nou. Nou pa konn sa k ap vin demen. Mañana no será para nosotros. No sabemos qué venga mañana. Nou pa konnen. No sabemos nada de mañana. Ann pa nye byenfè Bondye yo. No tenemos que negar lo bien hecho de Dios en nuestra vida. Paske Bondye renmen moun ki gen rekonesans. Porque Dios ama a la persona que tiene reconocimiento por sus bien hechos. Li renmen moun ki gen rekonesans anvè sa l fè pou mwen menm avè w. Dios ama a la persona que tiene reconocimiento por sus bien hechos. Maten an, si m la ou la, se pa pou san rezon. Bondye konn pou ki rezon m la, li konn pou ki rezon w la. Ann pa la pou la, men ann la pou itil, ann la pou yon rezon ki byen detèmine, ann la pou n sèvi Bondye, ann la pou n kenbe men Bondye, pou bon nan dènye jou a, pou Bondye pa kastiga nou. Ke Bondye beni w. Amén. Esta mañana Dios sabe por qué razón que estamos aquí. No es algo en vano su presencia aquí. Buscamos la presencia de Dios para que Dios no castigaremos. Amén.